nós juntamos vários mantimentos e hoje eu estou aqui na comunidade dos haitianos e nós vamos entregar uma cesta básica para uma família que está necessitada. Acompanhe. Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa madam, tout bagay anfòm? Kòman ou ye? Kounye a la, nou la nan kay yon fanm ayisyen. Kòman ou rele? Epainette. Dakò. Ki kote ou te fèt nan peyi Dayiti? Pòtoprens. Dakò, Pòtoprens. Nan kapital, nan kapital. Kapital. Dakò. Konbyen tan ou gen la nan Brezil? 7 an. 7 an. Se anpil tan. Wi. E ou te tonbe nan yon sitiyasyon difisil nan sante w, wi. Wi. E Bondye te touche nou pou nou vini pou ede l. Wi. E wi. E mwen kwè ke tout bagay va soti byen. Mwen kwè ke pwovizyon fizik ka ede w. Wi. Dakò? E mwen kwè ke tout bagay va soti byen. Dakò? Lè sa a, nou nan gwoup evanjelizasyon an te vini la pou bay yon panye manje pou yon fanmi k ap mache nan nesesite. Dakò?